Si w wè w fè kèlke segond ap gade videyo sa, se paske ou enterese avè l. M ap mande w abòne ak paj mwen an, swiv paj la, pou nou kapab wè tout videyo ke m ap pataje. Malenga n'est pas une ville morte. Nou te fè yon videyo nan nwit, bon, m pa ka di nan nwit nèt, men li te nan 9 è edmi, e nou te pase divès kote, menm si nou pa fè tout vil la. Men kèlke kote nou te pase yo, ou kapab remake nan lari a gen moun, paske y a sèten peyi, depi w tande l fè 7 è, 8 è, pa gen moun nan lari, paske moun yo tèlman travay, 24 sou 24, moun yo pa gen tan, menm aswè pou yo ta al fè yon ti sòti, al bwè yon ti krèm, ale sou pak. Men isit, se kòmsi m ta di w, se lè, bon, byen ke Ayiti se te toujou gen pwoblèm, men sa nou pa kapab inyore, nou te konn jwe Ayiti, ok? Nou te konn jwe, nou te konn fè lago, nou te konnen, nou te konn kapab soti sou katye lakay nou, ap jwe, ap kouri, ap jwe boul nan lari, nou te konn fè sa yo. Se kòmsi m ta di w se ansyen Ayiti a, e pa kòmsi o pwen de vi de devlopman, men kanmenm, lè w ap gade nan lari a, gen moun k ap mache sou twotwa, gen moun ki chita sou twotwa yo, k ap manje nan restoran, k ap bay blag, ki chita nan bar yo, gade yon plas la, gade kantite moun ki la, wè, nan 9 è edmi, en, 9 è edmi, timoun kou granmoun, timoun yo ap jwe nan tobogan, timoun yo ap kouri, y ap jwe foutbòl, franchman, sa ba w anvi, sa ba w anvi viv. Fè ke se sa ki Brezil la, se sa ki vil Malenga. Vil Malenga, w ap toujou jwenn yon aktivite pou fè. Depi w vle sòti, ou p ap anniye lakay ou, en, ou p ap wè kòmsi kisa m ta fè la, non, w ap toujou jwenn yon bagay. Sòti deyò a sèlman ap ba w anvi pou w sòti chak jou. Fè ke la nou nan yon katye rezidansyèl, nou pral wè yon bagay, menm katye rezidansyèl yo, kote fanmi rete, gade la, wè, nou pa gentan wè, men te gen anpil moun la ki reyini an fanmi, zanmi, ap pase ti moman ansanm, ap bay blag, ap bwè ti byè yo, sa ba w anvi, se sa ki rele viv, paske m gen enpresyon, nou menm k ap viv Etazini, Kanada, nou menm Ayisyen ki renmen viv, ki renmen ti plezi yo, se pa plezi pou nou ale nan klèb, pou n al fè yon seri de bagay, men kanmenm, ti plezi nou nan sans pase di tan avèk moun nou renmen, pase di tan an zanmi, pase di tan avèk pitit nou, gade la, gade, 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 gade. 9 è, la, lè m te rive la, li te nan 9 è 45. Li te nan 9 è 45, sou yon katye, gade timoun k ap jwe. Timoun k ap jwe foutbòl, timoun k ap jwe baskèt, timoun k ap fè tout sòt de jwèt. Fè ke gade, yon katye rezidansyèl. Fè ke mwen te twouve li te bon pou m te fè ti videyo sa, paske sa ap ankouraje nou. Nou menm, m konnen, nou pa ka inyore sa. Anpil moun ap enterese a vin viv o Brezil. Anpil moun. Lontan se te plis Ayisyen k ap soti an Ayiti, men kounye a, gen anpil Ayisyen k ap soti patou. Etazini, Kanada, Lafrans, Chili, Repiblik Dominikèn, sitou Repiblik Dominikèn sa, mwen menm pèsonèlman, se yon kote pou Ayisyen pa ta met pye yo. Gen anpil Ayisyen k ap soti Etazini, Kanada ki pral envesti an Repiblik Dominikèn. Gen anpil tou ki envesti deja ki pèdi lajan yo lòt bò. Mezanmi, yo pa vle nou. Fòk nou konnen lè yon peyi pa vle nou. M ap gade yon Dominiken k ap pale yè. Mezanmi, Dominiken an di sa k rele Ayisyen an pa t sipoze menm egziste. Wè, sa vle di, se vre ke dirijan yo fè efò an Repiblik Dominikèn, yo mete peyi yo nan yon nivo pou moun kapab viv. Men dirijan pa nou yo, se restavèk yo ye, se kriminèl yo ye, se plan blan an y ap egzekite. Ok, men mezanmi, konnen moun lè w nan yon milye yo pa vle wè w. Chache kote ki ap akeyi w byen. Chache kote w ap santi w byen, w ap sikile byen. Sa yo ekstrèmeman, ekstrèmeman enpòtan. Fè ke se sa, gade, nou te nan katye rezidansyèl sa, nou t ap fè w wè vil Malenga nan nwit kòman sa ye. A la pwochèn pou yon lòt videyo.